salye tout moun. Guys, ou menm ki pral swiv videyo sa, deja nou di w welcome. Jodi a, e nou pral pataje ansanm avèk ou des enfòmasyon konsènan taks, ou menm ki gen, ki marye, ki ap viv avèk madanm ou nan kay, ki gen timoun, ki gen depandan. Nou pral montre w egzakteman kisa petèt ou ka expect pandan ane tax return sa. E m konnen gen anpil moun ki deja jwenn WDO nan men nou, e nou prè, nou deja prè pou nou file tax nou. Men, guys, si nou bezwen èd, nimewo telefòn nou isi an se 954 778 99 87. Nou gen des ajan e sou plas ki la e ki plase pou ede nou ansanm avèk sitiyasyon nou, ansanm avèk tax return nou pou ane 2025 lan, ane 2024 pou tax, men nou nan ane 2025. Guys, mwen pral pataje ekran m nan ansanm avè nou, e pran kaye, pran nòt, paske mwen ta byen renmen e nou konprann egzakteman sa m pral di yo la. E enfòmasyon sa yo se enfòmasyon ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. E mwen toujou di sa, e tax, income tax, tax an jeneral, se yon bagay ki vrèman sansib, men se yon bagay m ta ankouraje nou tout pou n ta pran fòmasyon sou li. Paske sa ap bon anpil, anpil, anpil. Jis imajine n ap viv nan yon sistèm, depi w gon sosyal sekirite, nou gen yon randevou chak ane. Kit ou renmen moun ki fè taks pou ou an, ou pa renmen moun ki fè taks pou ou an, men chak ane, ou avèk moun sa a, nou gon randevou. Swa se li menm oubyen yon lòt. Men, fwa sa a, nou pral dekòtike tout myth ki genyen sou zafè taks lan, bagay ou konn ap tande e ou pral wè ou menm devan zye w la, e se pa anyen yo ye, se jis different jargon, yon diferan langaj, men nou menm nou pral eseye dekòtike tout sa nou konnen sou zafè taks lan. Se sa k fè jodi a, nou pral fè plizyè senaryo kote nou pral montre w egzakteman e de bagay ke petèt se pou la premyè fwa ke ou pral wè sa. Ok? Guys, welcome to A1Q Academy. Si ou poko fè sa, klike e subscribe sou platfòm A1Q Academy an. Ou si ou ta renmen vizite website nou, se a1qacademy.com, e nou gen plizyè sèvis ke nou ofri isi an, tankou business formation, business funding, webs and design, logo, taxes, ansanm avèk credit repair. E ou menm tou ki ta nan domèn, ki ta renmen achte yon kay pou ane 2025 lan, A1Q Solution, A1Q Academy, we are one platform. E nou gen yon patenarya ansanm avèk Viatic Group, ki se yon real estate brokerage company isi an nan state of Florida. Nou la, nou plase pou n ede w. Guys, e bear with me, n ap pran yon ti poz tou kout, e n ap mande w rete branche, rete la ansanm avè nou pandan nou pral pataje, e apati, m ka di 30, 35 a 40 minit, 35 a 40 minit ansanm. So, gen anpil bagay jodi an ke ou pral aprann nan domèn taks. Ok, good. Wi, mwen pral pataje ekran ansanm avè nou yon fason pou n ka swiv ansanm avè m. Ban m wè side by side, ban m wè kisa k ap bon pou nou la. Me and desktop. Ok, good. Se egzakteman ekran sa a mwen te vle pataje ansanm avè nou. Ok, jodi a nou pral montre w yon senaryo. E ban m gade kòman nou ka men pataje, m gade si n ka pataje live sa. Oh, yes, nou kapab. Ban m pataje li. E m ap pataje li ansanm avèk moun ki gen plizyè moun m konnen ki ta renmen swiv sesyon sa la. Mwen pral pataje sesyon an ansanm avèk moun ki nan WhatsApp e ki toujou ap swiv nou sou WhatsApp, e ou menm ki toujou ap swiv nou sou paj Facebook nou. Guys, I'm live on YouTube now. Ok, so si m ka mennen kèk moun la, sesyon sa a vrèman enpòtan pou ou menm ki gen pou file taks pandan ane a. E as I'm live on YouTube, on YouTube, on YouTube, on YouTube, I will be taking all your tax question. Taking all your tax question. Let's go, guys. All right, so let me pataje nimewo telefòn mwen. Ok, good. Yo ka text mwen. All right, guys. E bon, kwè ekran m deja la. Make sure ke mwen nan paj egzakteman. Ok. All right, so sa n ap gade la, se dashboard TaxWise 2024. E nou konnen sezon an kòmanse, guys. E gen anpil, anpil kesyon ki n ap jwenn oubyen gen moun ki poze kesyon sou sa. So, jodi a, nou pral montre w yon senaryo, e kote n ap montre w yon fanmi, husband and wife, ki ka viv nan menm kay, yo gen yon ti bebe ki gen 5 an, e ni mari a, ni madanm nan, y ap travay, e m pral montre nou egzakteman konbyen kòb, sa enpòtan anpil. Gen moun ki toujou ap poze kesyon konbyen kòb m ka fè, si m gon timoun, and so on. So basically, sa ap fè bagay yo aklè, egzakteman, nou wè bagay yo klè, e pou n ap konprann konbyen kòb, e se pa tax preparer an k ap fè nou fè kòb. So, se base sou konbyen lajan nou peye Tonton Sam pandan ane an, si ou se yon moun ki gen yon travay, w ap travay, e se konbyen, nan ki tax bracket ou ye basically, gen moun ki nan 10%, gen nan moun ki nan 22%, and gen moun tou ki nan yon higher tax bracket, right? But konsa, gen moun ki 10, gen moun ki 12, gen moun ki 22, gen plis tou, gen plis toujou. So, as long ou peye sa Leta mande a, ou peye egzakteman sa Leta mande a, epi tou ou gen depandan ki ka ede ou claim, e ou ka claim depandan, e si w al lekòl tou, pa egzanp, ou al lekòl, e ou ap jwenn kredi lekòl, e si ou te kòmanse yon biznis pandan ane a, w ap jwenn kredi pou sa, e so, jodi a, n ap dekòtike tout myth ki genyen, tout kesyon petèt ou genyen nan domèn taks la, nou pral basically montre w de senaryo ki petèt, you know, chanje konsepsyon ke jan w te panse bagay yo, paske gen anpil moun ki ta di, well, moun ki fè taks pou mwen an, m pa fè anpil kòb, e m pa fè anpil kòb, and so on. So, nou ap, you know, n ap al montre w sa, ok. Ann pale, nou genyen Mister Joseph, pa egzanp. N ap di Joseph, non li se Joseph. Ann di misye rele Telisma. Joseph Telisma. Joseph Telisma. E nou antre non ni. N ap chèche yon adrès pou Mister Joseph Telisma. Ann di 2230 Southwest 21st Avenue, ok. Adrès li, 33311. Moun Fòt Latèdal mwen yo, kòman nou ye? M salye nou sou trak sa. E m ap antre nimewo telefòn li. Sa se yon dummy, se nimewo telefòn pa nou. E ou menm ki ta renmen antre an kontak avè nou, se nimewo telefòn nan sa, 954 778 99 87, guys. Mister Telisma fèt le 5 17 1995. Ok? So, Mister Telisma genyen 29 an. Mister Telisma genyen 29 an. E okipasyon Mister Telisma, ann mete Mister Telisma ap travay nan yon restoran kòm yon server. Ok? He's a server at a local restaurant. So, n ap montre w sa, yon fason pou konprann E se pa tax preparer an ki pral fè w fè anpil lajan, men si w se konbyen kòb ou peye pandan ane a, èske w gen depandans. Tout bagay sa yo e antre an liy de kont ki ka ede nou e resevwa yon ti grabday, ok. E m ap di nou sa tou, pa bay nenpòt moun fè taks nou. Reason being, espesyalman nou menm jounen jodi a ki gen pwoblèm e papye oubyen ki gen pwoblèm ansanm avèk imigrasyon, pa al chèche plis tèt chaje pase sa. Paske gen moun, depi l fè kòb pa l la, li pa kyè ki pwoblèm ou genyen aprè. So, fè anpil atansyon avèk moun n ap bay dokiman nou. Make sure se de moun ki nou gen relasyon ansanm avè oubyen ki fyab nan kominote an pou ede nou trese dosye taks nou. Ok? E yo mande nou nan la, èske mesye a oubyen mesye Joseph te chanje adrès pandan ane yo? E pou senaryo sa, n ap di non. Mistè Joseph pa t janm chanje adrès li pandan ane sa. E nou gon lòt bagay tou ki rele Obamacare. Obamacare oubyen sa nou rele healthcare, se gouvènman ki bay li. E nan taks, chak ane gen yon fòm ke Leta voye ban nou, ki nou itilize fòm sa pou nou ripòte èske nou te gen asirans pandan ane a. Sa, Mistè Joseph Amansoum petèt pa t gen asirans Leta, men travay li te ba li asirans. Fwa pou sa, n ap di non, paske gen yon tip de asirans yo mande. Yo mande èske li te resevwa insurance through the marketplace. Marketplace lan se asirans tankou Obamacare, sa Leta bay. So, nan ka sa, n ap di non, li pa t gen asirans pou ane 2000, e taks ane 2023 a, e paske ou konnen ane sa, malgre nou ane 2025, se ane 2024, se taks ane 2024 n ap montre w la. So, n ap di non, li pa t genyen asirans, li pa t gen asirans e through the marketplace, men petèt li te gen asirans prive. Nan ka se kesyon an, se kisa, èske ou te gen asirans marketplace la? Li pa t gen asirans marketplace pou senaryo a, n ap di non. Alright. So, yon bagay ki enpòtan anpil, m konnen anpil nan nou ap trade stock. Nou menm k ap trade stock, nou menm k ap vann stock, ti stock nou nan Robinhood, e nou fè ti kòb nou, guess what, guys? Fòk nou peye taks sou e sa yo tou, ok? Li mande èske ou menm oubyen madanm ou pandan ane 2024 lan, èske during any of that time, èske nou te resevwa reward or payment pou property oubyen service, sale of exchange of digital asset. Èske nou te gen digital asset ke nou te vann, tankou crypto pandan ane 2024 la? Ok, nan ka sa, Mistè Joseph se yon mesye marye, li pa konn anyen de stock, li, pou senaryo sa, n ap di non, li pa trade stock oubyen li pa vann digital asset pandan ane 2024 la. E n ap vanse, n ap vanse trè byen la. Pati sa vrèman, vrèman enpòtan nan tax, guys. Filing status and exemption. Sa se yon pati ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. E stati moun nan, stati moun nan nan tax. Gen anpil moun ki filing single avèk yon timoun. E ban m di nou sa. Lè w se yon single person, male or female, male or female, lè w se yon single person, whether ou se yon male oubyen yon female, se ou menm yo takse plis. Paske yo jije ke ou single, ann di w ap travay, w ap fè 30 000, 40 000 oubyen 50 000 dola menm, e yo takse w nan 12% tax bracket, e lè pou, epi w ap peye taks, e make sure yo takse w trè byen tou, epi lè ane a rive, ou wè ou pa fè kòb. E reason being, se paske yo jije yon moun ki nan laj sa, ki single, ki pa gen responsabilite, ou pa marye, ou pa gen depandan, ou pa gen timoun, yo still chaje w plis, ok? Moun sa yo se moun nou rele single. Sa gen plizyè filing status. Se swa ou single, oubyen ou marye, w ap file a madanm ou, oubyen w ap file married filing separate. Married filing separate lan, ki sa li ye? Se lè ou menm a madanm nan, nou pa viv nan menm kay. Oubyen nou marye, nou filing separate, nou pa viv, nou filing separate, so nou pa viv nan menm kay, nou still ansanm, men nou pa viv nan menm kay, nou marye, nou filing separate. So, gen enfòmasyon nan tax lòt patnè la, yo pral mande w, ok, ki non mari an, ki non madanm nan, ki sosyal li, and so on. Ok, yon fason pou yo ka divize kòb la, ok. E si w te konn, si w nan ane ki te pase yo, si w te konn file tax married filing jointly, ou pa ka jis leve yon jou epi w di konsa ou filing single, like ou pa marye ankò. Gen anpil posibilite pou yo audit yon tax konsa. N ap vanse, guys, pou senaryo sa, se married filing jointly. Ok, since nou di married filing jointly, so la, n ap tounen nan main info sheet la, nou pral ajoute non madanm nan oubyen non mari an. Nou deja gen Mister Joseph ki se mari an, nou pral ajoute non madanm ni ki se Josephine. Josephine. N ap chwazi yon non. Guys, sa yo se jis senaryo yo ye. Non sa yo pa egziste okenn kote. Se n ap itilize sa jis pou nou travay. Josephine Joseph, Thelisma, sorry. Josephine Thelisma. E n ap antre sosyal li. Ok. La, nou sanse konplè. E n ap antre nimewo telefòn madanm nan. Si l pa gen nimewo telefòn, nou ka itilize menm nimewo tele, n ap itilize menm nimewo telefòn mari an pou madanm nan. Paske y ap viv nan menm kay. Si m, ban m di nou tou. Si nou ta resevwa yon apèl nan telefòn, moun nan ta di se IRS k ap rele nou, swa pou yo mande nou lajan, se fwod. Se moun ki ap fè fwod, k ap chèche vòlè enfòmasyon nou. Piga nou pataje nimewo, enfòmasyon nou, adrès lakay nou, nan telefòn, lè moun rele nou pou di se yo IRS yo ye. IRS p ap rele nou nan telefòn. Si IRS ta bezwen antre an kontak ansanm avè nou, y ap ekri nou fòmèlman, y ap ekri nou lakay nou. Ok? Pa pran nan blòf, pa kite moun k ap rele nou pou di nou se IRS yo ye pou nou ba yo enfòmasyon nou nan telefòn pou nou pa pran nan pyèj. Ok, guys? E n ap mete yon dat pou Madam Josephine, e ann itilize 5/16 lan, e ann di li fèt 1997, ok? Okipasyon ni, se yon, kisa n ta mete? Ok, ann mete nurse. E Josephine se yon nurse, li gen 27 an. Guys, pataje, guys, pataje videyo sa avèk lòt moun ki nan network nou. E m panse se yon videyo k ap bon anpil, gen anpil kesyon nou genyen, nou konn genyen pafwa. E nou ka tou jwenn repons yo la, ok? Alright, guys, n ap vanse ansanm avèk tax lan, nou di se Mesye Joseph ansanm avèk Madam Josephine married filing jointly, e yo gen yon timoun. An nou pran Joseph Junior. Joseph Junior Thelisma. E 05 16 2, ok. Ap antre yon sosyal pou li. 3, ok. Ki relasyon li genyen ansanm avèk couple an? Son, se yon ti gason. La vrèman enpòtan, guys. Ok? Se kesyon sa ki konn basically throw a lot of people off. Tankou gen moun ki konn di, well, m ap viv Florida, pa egzanp, epi m gen yon matant mwen ki New York, e m gen anpil timoun, e m wè, ok, m gen de timoun, di, well, ban m ba matant mwen file avèk yonn nan timoun yo. Nou wè pwoblèm nan la, se ke, tankou pou Mister Joseph li, Mister Joseph li menm, Yo mande l èske timoun sa a fè 12, konbyen tan timoun sa a fè nan kay lan pandan ane a. Nan ka sa a, n ap mete 12 mwa. Ok, ann pran egzanp, e timoun sa a t ap viv Nouyòk, epi nou di wè l ap viv avè nou pandan 12 mwa. Epi, ann di yo ta trigger yon audit or something, yo ta mande m, well, based sou school record yo, yo pa wè timoun sa a viv nan adrès la. Yo ta mande, you know, yo ta mande plis evidans pou yo verifye ke timoun sa a viv nan adrès la. E lè sa w p ap gen evidans pou bay. So, toujou be mindful, si nou gen, you know, nou konnen sa konn rive, nou kote gen moun ki di, well, ba m ba tonton timoun nan oubyen matant timoun nan file ansanm avè l, make sure ke yo nan, nou nan menm city oubyen nan menm state tou, paske nou konnen menm county tou. Paske, you know, chak lekòl gen lekòl pa, chak county gen lekòl pa yo, district gen lekòl pa yo. So, si nou ta arive fè l konsa, make sure ke nou gen de prèv a la men pou nou bay si yo ta mande nou. Just in case. Okay, guys, just in case. I do have someone with me. I do have someone who's watching. E videyo sa, yon videyo k ap ede nou anpil. Ok, la nou fin antre timoun nan. Si timoun nan gen daycare, nou te ka mete l gen daycare, men nan ka sa, pou senaryo sa, li pa gen daycare, n ap ba li sa nou rele Earned Income Credit la, ok? Li deja prè pou gen Earned Income Credit la, ki state. Isit la se state Florida, an Florid, isi a nou pa gen sa yo rele state tax. Nou pa gen state tax, lè w ap gade la, nan lòt state, se te New York nou te mete pa egzanp. Si nou te mete New York pou tax sa, li t ap mande nou, pa egzanp, m pral montre nou la, li t ap mande pou nou antre anpil enfòmasyon de New York, paske New York, avèk New York City, yo menm, yo kolekte tax, gen local tax, gen state tax ke yo fè, e moun yo peye. But isi an Florida, nou pa gen state tax. Ok, so nou mete Florida. M pral antre yon WD pou mesye Joseph. M pral antre yon WD pou Mr. Joseph pou nou wè senaryo sa, guys, m ap reprann pou nou. Se madanm avèk mari ki marye, k ap viv nan menm kay epi ki gen yon timoun nan tax e yo tou de kòpo sa yo, y ap travay. N ap fè yon senaryo pou nou montre w apeprè, gen moun ki konn ap mande, well, konbyen kòb m ka fè? So, se just yon fason pou nou montre w kisa ou ka expect apati de 27 janvye la, nou deja konnen e nou ka kòmanse voye tax yo ale apati de 27 janvye. E gen moun ki jwenn WD yo, gen anpil moun tou ki still ap tann WD yo. Si nou jwenn WD yo, guys, nimewo telefòn nou se 954 178 99 87. E gen anpil moun ki deja antre an kontak avè nou, ke nou deja mete nan sistèm nan, ki deja siyen tax yo, e k ap tann pou le 27 la rive pou nou di yo wi, IRS konfime tout sa nou mete nan sistèm nou. E n ap kontinye, n ap al mete yon WD pou Mr. Joseph, e nou konnen l ap travay, e ann konfime egzakteman Mr. Joseph occupation, e ki occupation Mr. Joseph. N ap monte la, Mr. Joseph se yon server nan restoran. So basically, n ap gen pou nou bay Mr. Joseph, basically, ann di Mr. Joseph ap travay, Mr. Joseph ap travay pou 45 000 dola pou ane a. E nan 45 000 dola, nou konnen Mr. Joseph nan tax bracket e 10% tou. Ok, 10%, prèske nan 12% menm. So, ann mete, ok, so, ann di Tapware Restaurant. Tapware Restaurant. E mete adrès Tapware Restaurant, West Street, zip code. Nou mete zip code la. E ann di Mr. Joseph travay pou ane a pou 45 999 dola. 45 999 dola. E ann nou di l peye 10%, ann di l peye 4000, ann di l peye 4500 dola nan taks pou ane a. Ok? Alright. Basically, sa nou wè la, m poko menm ajoute anyen ankò, right? Nou gen Mr. Joseph Thelisma ki travay pou 45 999 dola pou ane a e li peye taks trè byen. Li peye 4500 dola nan yon WD e li gen yon timoun nan taks la, li marye, l ap file avèk madanm li avèk yon timoun nan taks la. Taks sa a, mwen poko menm fin bay anpil detay. Kòm nou ka wè, 6400 dola deja, 6400 dola deja pou Mr. Joseph, san nou poko ajoute WD pou madanm nan. E n ap moving forward, nou pral ajoute yon lòt WD pou Miss Josephine, madanm Mesye Joseph, ki Mesye Joseph Thelisma, ki li menm tou ap travay. Li se yon nurse. Ann mete li ap travay. Ann nou di WD a nan men nou. Nou kòrèk tout bagay. Ann mete enfòmasyon travay e pou Madam Josephine. N ap vanse, ann nou di l ap travay pou Lauderdale Health. Lauderdale Health, mete adrès lan, Lauderdale Health Street. Ok, Lauderdale Health Street. Nou mete zip code lan, 3063. Ok, l ap travay pou Lauderdale Health nan Pompano Beach, Florida. E li travay ase byen pandan ane a. Li nan l ap fè, ou konnen, l ap gade timoun yo, so li travay 3 jou nan ane a, li resevwa yon W2 pou 35 600 dola. Ok, e l peye taks byen tou, oubyen e n ap di since li marye nan fòm W4 li file nan travay li an, li soulinye ke l marye. Lè sa a, ann di travay lan pa pran twòp taks sou li paske li menm avèk mari l, taks li an, yo kolekte mwens taks sou yo paske yo marye. Ok, ann di konsa li menm, li ta peye 2100 dola nan taks. Ok, li travay pou 35 600 dola, e l peye 2100 dola nan taks. Ok, so now, refund nan desann. Wow, sa k pase? Refund nan desann. Yo marye, y ap travay, yo gen bon djòb nan men yo, yo gen yon timoun, so basically, yo menm, yo vin nan prèske six, sa nou rele six figure an, yo prèske rive ladan l, yo nan 81 599 dola. Yo menm, based sou, you know, poverty line nan, yon moun ka fè tout lajan sa, li well off, li pa bezwen èd gouvènman. Ok, ou wè moun sa li menm, dèske yo fè plis kòb pandan ane a, yo resevwa mwens kòb nan taks, menm si yo gen yon depandan. Paske gouvènman sa l reyalize, well, nou, yon household ki ap fè 81 000 dola, ou pa nan menm tax bracket ansanm avèk yon moun k ap touche 35 a 40 000 dola pou ane a. Moun sa li menm nan, li nan tax bracket 10%, yon moun tankou Mr. Joseph Thelisma ansanm avèk madanm li, yo nan yon diferan tax bracket. Ok, m pral montre nou nan tax bracket ke yo ye a, yo nan 22% tax bracket. Ok, e ban m kontinye pou m di nou tou, m pral montre nou si Mr. Thelisma li menm, li t ap, ann di konsa, mesye Thélisma te travay pou sèlman 19 000 dola, 19 500, e li peye 1500 dola nan taks la, pa egzanp. Nou wè, since Mistè Thélisma ansanm avèk madanm ni manke pa peye sa yo ta sipoze peye nan taks lan, oubyen yo peye, ann di yo ta peye 2500 dola, pa egzanp. Ok, nou wè yo nan 4000 dola. So, plis lajan nou fè nan travay nou, se mwens kòb n ap resevwa pandan tax sezon an. Ok? So, se rezon sa k fè ou wè gen moun ki konn ap antre nan lojik pou yo di, oh, nou pa marye, e ok, ou menm ou mari an file avèk yonn nan timoun yo, madanm nan file avèk yon pòsyon nan timoun yo, yon fason pou yo gade kòman yo ka maximize income nan, men ki tou se yon pwoblèm, paske gen de bagay legal nou pral bezwen fè, akoz de sa, fanmi lan pa stab ki vin koz yon pwoblèm lè nan swa n ap achte kay. So, si ou se yon moun ou pral achte kay, depi nou pral achte kay, chita ansanm avèk tax preparer nou an davans, make sure nou di yo sa, dekwa pou yo make sure nou gen ase income pou nou ka kalifye pou kay sa. Si nan 2 zan pral vini la ou panse ou ta renmen achte kay, it's better ou pa fè kòb nan tax lan, men ou gen the necessary paperwork pou ka fè travay sa. Ok guys, e mwen deja swete nou good luck. M pa vle fè video sa too long because nou konnen, nou pa gen tan, mwen ta renmen pote plis sesyon pou nou. M konnen nou pa gen tan vrèman pou nou swiv videyo e jiska lafen, men se sa k fè m ap eseye fè plizyè senaryo trè kout, konsa mwen ka rive kominike ansanm avèk tout moun. Guys, thank you so much, thanks for watching. E pa bliye subscribe sou A1Q Academy, oubyen ou ka pase vizite nou nan a1qacademy.com, oubyen rele nimewo telefòn nou ki se 954 778 99 87. E gen ankò, telefòn nou se 954 778 99 87. Alright? Ciao, à la prochaine. Mèsi, bye bye.